Bonjou, bonswa a tout abòne Enfòmasyon Sante yo. Nan ribrik jodi a, nou pote pou ou yon plant medisinal ke anpil moun konnen, men konsa gen anpil moun ki pa konn enpòtans li. N ap mande a tout moun k ap koute Enfòmasyon sou Sante pou la premyè fwa, ebyen klike sou bouton abòne, ba nou yon like, konsa ou p ap janm rate piblikasyon nou yo. Plant medisinal ke nou pote pou ou jodi a, se yon plant ki rele asowosi. Ou kapab rele l yèsken oubyen asosi. Asowosi bon pou anpil maladi. Ou ka fè anpil remèd avè l. Pami yo, n ap ba w kèk remèd ou kapab fè avèk asowosi jodi a. Pami kèk remèd ou kapab fè avèk asowosi, se pou moun ki gen grip. Yon moun ki gen grip, ou kapab fè yon tizàn avèk rasin yèsken an, w ap bwè l tout jounen. Sa bon pou grip. Dezyèm bagay ankò, ou kapab fè te yèsken. Ou kapab bwè yon tas te yèsken chak maten, l ap ba w bon apeti. La paske l ap soulaje vant fè mal, gaz, bil, asid. L ap netwaye lestoma w. Se sa k fè nou di w te yèsken sa li bay bon apeti. Men, menm te sa ankò, li bon pou lafyèv, li bon pou vè. Ou ka toujou bay timoun li. Pou vè, pou lafyèv, pa neglije bwè te yèsken. Pou moun ki gen gal, moun ki gen kò grate, ou kapab bouyi yon kantite fèy yèsken nan yon kantite dlo, epi w ap fwote kò w pandan w ap benyen. Ebyen, lè w fwote kò w ansanm avèk dlo sa a, ki prepare avèk yèsken ou te mete bouyi a, ebyen bagay sa bon pou kò grate, li bon pou gal. Pou maladi po tankou pyas avèk lateng, ou kapab prepare yon pomad avèk fèy yèsken. W ap pile fèy yèsken an, epi w ap mele l avèk swif. Ebyen pomad sa bon pou po. Pou moun ki gen enfeksyon, moun ki gen kanal brile, ebyen, w ap bouyi yon kantite fèy asowosi. W ap tann li tyèd epi w ap fè twalèt ou ansanm avè l. Bagay sa bon anpil, anpil pou enfeksyon. Lè moun fin akouche oubyen lè yon moun fin fè yon avòtman, ebyen ou kapab itilize fèy yèsken pou kapab pran yon beny pòt. Ou konn fè beny pòt apre akouchman, ou konn prepare l avèk fèy maskreti oubyen fèy pwa kongo. Ebyen, ou ka prepare l tou avèk fèy koton plis fèy yèsken. Bagay sa bon anpil pou beny pòt. Kòm konsèy nou pote pou ou jodi a, n ap di tout moun, tout abòne Enfòmasyon sou Sante yo. Pandan ke w ap pratike medsin natirèl oubyen plant medisinal w ap itilize yo, ebyen, yonn nan bagay ankò ki kapab ede w an sante, se ijyèn. Ijyèn ede moun rete an sante. Si w pa fè yon bon ijyèn, ou pa pran swen kò w byen, ou pa byen pran swen anviwònman kote w ap viv la, ebyen ou p ap ka an sante. Si w pa bale kay ou pwòp, ou pa lave dra pou kouche, w ap dòmi nan dra sal, w ap dòmi avèk souvètman ki sal sou ou, ebyen bagay sa ap fè w malad. Twalèt n ap sèvi, fò nou lave latrin yo, fòk latrin yo toujou bouche, dlo sal n ap jete, pa kite dlo dòmi, pa kite dlo chita nan kwen kay ou, ebyen tout bagay sa yo ap evite anpil maladi. Se zanmi nou, Junias Milien, ki te pataje enfòmasyon sa yo avèk nou jodi a. Babay, a la pwochèn.